Jodi a m vin pale a tout nasyon ayisyen k ap koute m sou rezo a mezanmi, kote nou wè a Guy Philippe dòmi nan Pòtoprens mezanmi, kote nou wè l ale nan bouda Ariel Henry mezanmi, nou deja konnen vye granmoun ki rele Ariel Henry a mezanmi, kote li deside pou pèp la touye l an Ayiti mezanmi, e nou tout moun konnen Guy Philippe deja konnen kote palè a ye, nou tout deja konnen Guy Philippe te mete ansyen prezidan Aristide atè sou pouvwa e nou tout konnen Guy Philippe konnen kot pouvwa ye. Jounen jodi a m ap gade yon pakèt ayisyen k ap pale rizib sou rezo a, kote ayisyen yo di Guy Philippe se peyi a l ap vin kraze, Guy Philippe se gang Guy Philippe ap vin mete nan peyi a, kote yo di oo nan epòk 2004 Guy Philippe te masakre twòp nasyon ayisyen k ap viv an Ayiti mezanmi jounen jodi a la moun yo ap pale anpil rizib de Guy Philippe sou rezo a kote nou wè yo di Guy Philippe sèl pa ka chanje an Ayiti mezanmi kote nou di Guy Philippe vini pou l fè yon chanjman nan peyi a kote pèp la di Guy Philippe pap ka chanje peyi a paske Guy Philippe se gang nap met an Ayiti mezanmi nou deja konnen nasyon ayisyen an pa janm fè anyen ki bon devann kote jounen jodi a Guy Philippe kote Guy Philippe leve kont Ariel Henry mezanmi e Guy Philippe di li menm jodi a la depi Ariel Henry pa ale sou pouvwa mezanmi Ariel Henry deja pèdi lavil mezanmi nou deja voye Ariel Henry al nan ti peyi san chapo e nou tout moun deja konnen Guy Philippe pa fè sa mezanmi gen anpil moun kap di Guy Philippe te nan prizon se pou dròg li te nan prizon e nou deja konnen nasyon ayisyen ou pa gen anyen ou fè devann ki bon mezanmi Guy Philippe te nan prizon pou dròg jounen jodi a la pou Guy Philippe bezwen fè prezidan an Ayiti mezanmi gen anpil pèp kap pale rizib sou rezo a e nou konnen nasyon ayisyen an mezanmi ou pa janm fè anyen ki bon devann mezanmi kote yon moun ki antre sou chanèl sa toujou abòne lè sa nap toujou jwenn nouvo zen kap vini.